Bonjour, bonjour tout moun, sa pral depann nan ki lè n ap pral gade ti videyo sa, men jodi a mwen vini avèk yon nouvèl resèt pou nou. Kote ke nou pral itilize kafe ansanm avèk siwo myèl, ansanm avèk blan ze pou nou retire rid nan vizaj nou. Nou konnen nou menm, medam yo, nou pa ta renmen kòmsi pou yo wè y ap pran nou nan, n ap pran yon sèten aj, e menm si nou ta pran yon sèten aj, nou ta renmen kòmsi pou, ade, pou n kò a kenbe, epi pou vizaj lan toujou bèl, byen prezante. Donk, kisa n ap fè? N ap pral fè yon mask kote ke nou pral itilize blan ze a, poud kafe avèk siwo myèl. W ap pran 2 ti kiyè poud kafe, yon ti kiyè siwo myèl, yon blan ze, n ap melanje l byen melanje. N ap fè yon mask avèk li. Answit, mask sa a, n ap itilize l nan vizaj nou 2 a 3 fwa pa semèn. Nou gen dwa pase l nan kou w tou, nan zòrèy ou, tout kote ke ou ta renmen rajeni. Answit, w ap kite l fè yon 15 a 20 minit. Answit, ou retire l. Jan m toujou di l, lè se resèt natirèl ke w ap itilize, fòk ou fè l de manyè konstant pou w kapab jwenn yon bon rezilta. E sitou, ou menm ki deja atenn yon sèten aj, kontwole sa ke w ap manje, epi fè spò. Spò se yon bagay ki esansyèl pou w rete jèn, pou w rete an sante, pou w rete bèl, fòk ou fè spò. E lè w ap atenn yon sèten aj, sitou pou w evite maladi sik, kolestewòl, tansyon, e ot. Donk, fè spò. M pa voye w al kouri, m pa voye w al leve altè pwa lou, men ou ka fè lamach rapid. Kòmsi ou gen dwa chwazi chak jou ou fè 30 minit ap mache. Men se pa mache a peti pa, men se mache de manyè rapid. Konsa, w ap toujou rete anfòm. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite kòmantè.